byen chita la pou m gade ti match mwen la. Byen gade ti match mwen, epi televizyon ap plede ban m pwoblèm la bagay. M chita la, m la alèz la, m lakay mwen, m la alèz pou m gad match mwen, gade tout sa m ap fè la. E bon, televizyon ap ban m pwoblèm la, mesye. Men bon, yon televizyon m achte pou m gade ti foutbòl mwen. Bon, men jis kounya, tout sa m fè ak televizyon an, li pa ka fonksyone. Ayayay, mesye, gade, gade. Mesye, gade, m chita la, m pa gen anyen m ap fè, m bezwen yon ti kòb la pou m al nan shopping nan, m pa genyen. Te m al kot papa m pou m fè l ban m yon ti kòb pou m al nan shopping nan, pou m al achte yon bagay. Papa, kijan w ye? Oh, pitit fi m, kòman w ye? M pa pi mal non. Kòman kò a ye, kòman jounen, kòman w pase jounen an menm? Tout bagay anfòm, men yon bagay m t ap di w la. Wi, sa w genyen menm? Yon ti kòb m t ap mande w pou m al nan shopping nan, m bezwen achte yon bagay, m pa gen kòb, m pa konnen si w gen. Nan shopping ou prale? Isi, ou konn wout la danje menn. E sa k fè m oblije w kondi menn. Wi. Men n pral nan bòdi la Sisi. Non, ou konnen n p ap pa kraze bòdi a non. Non, pa kraze. Jodi a e wikenn li ye tonton. Amwey! Ti mamoun! Men nou pral fè yon ti gaz menn. Anben. Ok. Epi pou n al frape. Nou prale, ou konnen n pa ka rete. Jodi a e samdi li ye tonton. E fò n al frape. Ok. Non, monchè, ou konnen menn, so, gon ekip ti ayisyèn baz ki sot Chili. Men m ta renmen kontre a youn menn, paske ou konnen, lè w gen madanm ou menn, so, l pi bon pou ou, paske ou konnen, l ap lave pou ou, l ap fè anpil lòt bagay pou ou, anpil lòt travay, ou konprann non? Ok, ok, m konprann. Men dèfwa lè e nan ledi w ale nan pòdi menn, so, bagay la yon ti jan difisil menn, ou konprann? Sisi, ou pa t ap ka fè wout sa non, Sisi? Non, m pa t ap ka fè wout sa vre baz, sa m pa bezwen di w li. Rasta ping-pong. Ping-pong m pa t ap fè l. Ay, nou pral fè yon ti gaz menn. Ebyen, kòm ou t ap pale, ou di konsa ou ta renmen al nan ti fanm ki sot Chili yo papa. Non, men m pa konnen, yo pa fasil. Non, m gen yon kote anba la, la gen de ou twa ki zanmi m nan papa, ou ka al ladan wi menn, m ka mennen w lè fini la papa. Ay, ou konnen n pa a pye, n gen machin monchè, n ka vire. N ap fè yon ti gaz. Anben, nou pa gen pwoblèm non, mèt fè l wi. Men sa w pral achte nan shopping nan la a? Yon bagay m pral achte, papa. Ou konnen fi m. Men bon, kanmenm, kanmenm m pa ka kont ou, men ou vin kote m la a, premyèman, wè m chita la, yon ti match m anvi gade la, televizyon ap ban m pwoblèm, kounye a w ap pale m de kòb pou al nan shopping. Men sa w, ak kiyès ou pral nan shopping nan menm? Pou kò m mwen prale. Ah, pitit fi m, m fin depanse voum kòb mwen m antre w isi a la. Se pa ti lajan piti m depanse pou m antre w la. M pa vle fin antre w la pou ap vin ban m pwoblèm non. Non papa, ou tande non m ap plonmen bò isit la. Menm lè non pa plonmen, men si w di m ou pral nan shopping pou kò w, e m pa konn ou fèk antre bò isi, m pa konn ki lè w gentan konn shopping pou w di m ou pral nan shopping. Pitit fi. Oh papa, m gentan gen yon mwa bò isit la, epi tou m pa ti moun piti. Fèt atansyon, pase e pa ti kòb piti pou antre la, piga w panse se chita m annik chita la epi w wè w bò isi a la non. Pase m konnen gon seri de vagabon nan zòn nan la, yo toujou ap siveye bèl ti ayisyèn ki antre pou yo ka al fè djòlè, di yo gon bèl ti grenn fanm, yo sesi, yo sela. Sèlman m fin depanse kòb mwen, fèt atansyon. la pou al achte, men kote l, ban m rele l, ban m rele ti gason m nan deyò a pou l sòti avè w, paske m p ap lage w nan lari a pou kò w. M ap ba w kòb la wi. Non. Lis papa. Non, m ap ba w kòb la, men. Pi gran ke Lis, Lis pa bezwen al avè m, non, fò, ale pou kò m. Non, m pa dakò, m p ap dakò fin depanse tout kòb mwen, fin depanse tout. Men yo men, gad on chalè mesye. Santi m cho wi men, cho man. Sa fè la men. Jan m fre a la men, m pral pati gade a men. Konn sa m ta fè la non men. Ban m kòb la tande, ban m kòb la. Talè, talè, ban m rele l. Lis! Lis! Wi. Vin jwenn papa w. Kòman w ye la gason m? Nou la. Monchè ou konnen m depanse anpil kòb pou m antre nou la. E pa de kòb m depanse pou m antre nou la. Monchè, men demwazèl la vin kote m la, li vin di m li bezwen al nan chòpin. E mwen menm, m vin bò isi avè nou, m pa vle nou lage l an dezòd. Monchè, w ap rann papa w sèvis tande, m ap ba l kòb la wi. M ap ba l kòb la, men ou pral nan chòpin nan avè l mwen, paske m p ap lage manzè la. Non, non, m p ap ka ale, m p ap ka ale non. Non, kòman w fè w p ap ka ale a? Non, m p ap prale, m p ap prale. Gade, gade, gade. M pa timoun piti, li pa ka ale avè m, Non, men non, men ditou, ditou pa. Mwen menm, men poukisa w bezwen al pou kò w? Lis ou menm sa k pase? A, nou gon bagay nou bezwen regle? Non, apa. Lis pral regle afè l, mwen menm m pral regle afè pa m. A, nou gon bagay nou bezwen. Si m voye w Lis, se pa pitit mwen ye? Men si m voye w, ou sipoze tande m, bon m di w m ap voye w avè l. Epi ban m kòb la non papa. A, ou pa prale? Non, m p ap. Men ou menm ou di m ba w kòb la. Wi, ou mèt ban mwen. Sèlman, fèt atansyon, Lis, responsablite a sou kont ou. Ou di m ou pa pral avè l, m ap ba l lajan an, men gon seri de vagabon nan zòn nan la k ap siveye bèl timoun moun pou yo pale, pou yo ka koze. Sèlman si yon bagay rive, konnen mwen menm avè w, n ap an afè. Ok. Yo ka koze. Yo ka koze, men se mwen k pou kenbe tèt mwen. Ok, dakò, mwen menm m konnen nou fèk vin la, m konnen n poko konn anyen nan peyi a, nou pa ka plede pran kòb, di w pral nan shopping. Enben ok, an lis m voye w, ou pa al asepte? Non. Enben, bòn chans, m dakò avè nou. Talè m ap vini. Enben ok, dakò, dakò, bye. M ap tann nou. Mwen menm m chita m ap gade ti m ap gade ti match mwen la ah non kòman baw kòb la pou m rele w la pou m voye w a Ivna ou di m ou pa pral a Ivna sa vle di ou menm kote m prale ou wè m te gentan abiye pou m al yon kote an sa vle di nou chak gen wout pa nou n ap fè enben ok bòn chans mwen m fin depanse kòb mwen m mennen nou la fèt atansyon nou pa Ayiti non se pa Ayiti n ye la non sèlman m fin depanse kòb mwen kounya pou n ap vin ban m chalè Ivna ap di li pral nan shopping m rele w pou sòti a Ivna ou di m ou pa prale kounya w di fò m ba w kòb. Kòm m reziyen m mwen menm ban m gade ti foutbòl mwen la kòm m te kontan vin avè m pap kite m fè tèt mwen cho konprann m ap ban nou li men fèt atansyon enben ok bòn chans m voye w pa ale. Mesye men bèl ti pitit sa mesye m fin depanse kòb mwen m antre ti pitit la la pakèt lajan men kounya men l vle sòti gon seri de vagabon nan zòn nan la yon seri de nèg tèt kwòt Sou eta tèt nèg yo, monchè o Bondye, poukisa m te fè pitit fi Letènèl? Monchè m domine, m domine, m domine, m reziyen m, paske e fè m pa t fè l, m fè l deja. Malgre m fin depanse tout kòb sa retire timoun yo Ayiti poutèt m panse yo ta vin la a, m panse ta gon chanjman. Bon kounye a se yon seri de nèg, yon pakèt nèg ki nan lari ap plede koze avè, kounye a men l pran yon pil kòb lan men m pou l al nan chòpin, pa pè gendwa se pa vagabon l ap pot lajan. Monchè sa fè m mal anpil, men m reziyen m, e fè m pa t fè yo. Enben kite m fè ti gade ti match mwen la non. E fè m pa t fè yo, m reziyen mwen. Mesye depi maten m pa wè Pirens, misye ale nan ledi m tande ledi bagay ledi e m grangou men m ta manje yon ti pen, genlè banm fè nan ti boutik bò anba la pou m al wè si m ka jwenn yon ti pen la. Mesye pou dat mwen kanpe bò lari sa map tann Woubè m paka jwenn mezanmi oh mwen fè lakay mwen kanpe la lontan la m tankou yon poto limyè bò lari a m paka jwenn Woubè tèt chaje map fon ti tann pou m wè. M vin achte yon pen la. Bon, nou fè, amigo. Pito m te rete Ayiti, gade yon pen m vin achte la. Bon, dèske m pa konn pale lang nan, m pa ka jwenn li. Bon, m ale menm. gen fanm wi baz. Èske nou ka pran? Bonswa ti pitit. Kijan w ye? Poukisa? Ou ka avanse pi pre, silteplè? Ou ka avanse pi pre, m fè yon ti pale avè w. Kòman w ye menm? Non pa m se Biwens. Ou ka pase bò isi. Ou konnen, ou ka jis apiye nan machin nan. Pa gen pwoblèm. Non pa m se Biwens. Mwen se Ping Pong. Ok. Rasta Ping Pong. Non pa m se Yvona. Ok, anchante. M pa konnen si w ka pase nan mitan paske li pa fè sans. Yon bagay ki trè enpòtan pou di. Ban nou yon bèl ti mo la, m pa ka kite w nan lari a konsa. Ay mo la, fòk Eskize, ban m mete sou pati, sou pati. E ilèvrè ke m wè w, so, ou konnen m prese, men kote w prale menm? Se pa sèk mwen kanpe bò lari a la m ap tann yon Uber pou m ale lakay mwen, m pa ka. M pa pale pòtigè, bon m pa ka achte pen an e m grangou. Você vai também? Tem. Ah, pra mim, por favor, agora. Yo, ki ou fè konn pale baz mwen m poko konn pale menm. Non, m konnen m nan tè a mwen. Djaye men, fò aprann mwen pale men. Se pa sa grangou t ap tchwe m la wi men. Non, m konnen m la. Depi w kwaze Ayisyen, Ayisyen e menm nou menm nan monchè. Djaye men, grangou t ap tchwe m. Muchas gracias. Opa, muito obrigado, viu? De nada. Bon, w konnen mwen menm se yon DJ, e an gwo, m panse sa se frè m, Maestro Ping Pong. Frè m. Epi answit, bon, m panse nou ka fè wout la ansanm. Men jis ki bò ou prale menm? Kòm m wè w t ap tann taksi, m pa konn si sa ap deranje w. M pa pral trè lwen non. Jis ki bò ou prale? Depi w ban m woulib, m ap jis montre w direksyon kote m prale a. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, m ka lage l. Dakò. Dakò. W ap pase devan? W ap chita devan, ou ka chita devan. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, dakò. Ou konnen sa fè lontan. So mwen menm jis e yon kote m ta pral ansanm avèk frè m nan. Maestro Ping Pong. E m oblije m tou gate randevou a paske m ta pral wè matant mwen ki malad. E pandan m rankontre ansanm avèk avè w sou wout la, so m vrèman kontan. Genlè e Bondye ki voye w pou mwen wi, paske m kanpe deyò a lontan tankou yon poto limyè. E vre? Mwen menm osi. Bon, ou konnen dèfwa nan Brezil ou konn kòman bagay yo ye. So, dèfwa lè w apye, bagay yo vrèman difisil. Yo difisil anpil. E lè fini tou, se yon bèl timoun. Mèsi. Se yon bèl timoun, bèl ti bebe. Ping pong! Frero! Sa w panse? Ah, monchè, pou mwen menm la, m wè w deja jwenn chans ou papa, li pa lèd timoun non papa, si se mwen menm menm papa, m tou pran chans mwen la, wi frero. Mwen sè m li ye, m pa konn si l ap asèpte. Non, dèfwa papa yo jalou. Non, m konn sa. M konnen papa yo konn jalou, men fòk ou konnen, fòk ou fè yon ti pale ansanm a moun nan pou konn kòman w ap, kijan w ap abòde l. Mete yon ti mizik la non. Pran chans la pa fasil non. E vre? Oh frero, enben frero konn kòman bagay yo ye. Se mete may akselere. Bon, m panse dèfwa ou konnen chen k gen kou pa janm met kolye jan granmoun yo di l la. Gen dwa e pa chans pa m, ou konprann? Desann mizik la maestro. Dèfwa gen dwa e pa chans pa m, ou konprann? Men m panse si se chans pa m kanmenm l ap pou mwen. Ok? Se toujou konsa li menm. Isi, m mèt fè bò isi? Wi. E aprè? Aprè kòman w ye menm? Gade lè w konn wout la pase m. Non men. Pase m pa di w anyen m wè w file. Non, n konn fè isit la wi, n konn fè isit la, n fè zòn isit la. Ah ok, nou menm bò ki bò n rete? Bon, mwen menm m rete jis la nan sant lan, nan sant lan m rete. Nan sant la? Wè, nan sant m rete. Ok. E ou menm ou ret la, sa se nan Avenue do Brasil? Wi. Ah ok, nan Avenue do Brasil. M pa tèlman fin konn zòn nan byen non, ou konnen m fèk. Ah, ou fèk vini? Ah, ou pa vini lontan? Men ak kiyès w ap viv menm? M pa vin lontan. M ap viv avèk papa m, avèk yon ti frè m. Epi? Men èske si nou ta fè yon pa se wò lakay ou a, èske papa w pa fè nou? Ah, papa m jalou anpil. E vre? Ah, m panse se moun nou ye, m panse li ap oblije konprann nou, li p ap aji bon mal avè nou. Li jalou anpil. M konn sa, m konnen l jalou vre, men yon papa l pa t ap janm wè l gen grenn pitit fi sa, l p ap fè jalou pou li. Oh, mwen menm lan, bon, m t ap fè pi mal toujou, paske m pa ka wè m gen flè sa lan menm, m wè ke nenpòt nèg ap vini lakay m ap vin remèt mwen monnen, men m oblije fòk m t ap fè jalou pou sa. Mwen osi m jalou. E isi bò ret la menm. Mwen tou pre a wi. Maestro Ping Pong, chita bò isi non. Ou ka chita bò isi. Kote ti mesye chita. Ah, kote ti mesye yo chita pi wo rete. Ok, ok, ok. Men bon se pa bò la? Li la wi. Se genlè jalou anpil. Oh, li jalou. Bon, li te voye m al achte yon bagay. Hein? Li te voye m al achte yon bagay pou li la. Li pa t vle non, li pa t vle m ale non. Li vle pou frè m nan ale avè m wi. Ou gen frè? Sa se yon dezyèm Dezirab. Men kòman papa w rele menm? Papa m rele Ti Pyè. Ah, Ti Pyè. Men Ti Pyè, konbyen tan li nan zòn nan? M tande pale w de Ti Pyè wi. Wi, m konn ap tande pale de Ti Pyè. Wi, li gen anpil tan. Wi, m tande pale w de Ti Pyè. Ou konnen e mwen avèk ti frè m nan ki fèk vini, nou poko tèlman konn zòn nan byen. Ah, ok, ok, ok. Men sa n ap fè, nou ale Wozo. Sa n ap fè, nou ale Wozo. Mete w devan lakay w avè m kouri. N ap mete w devan lakay ou a. Men, antouka, m p ap di w. Frè m nan e pa yon vakabon li ye, e si w te fè chwa sa l t ap pi bon chwa. Wi, e frè li ye, e frè li ye, t ap toujou. M ka kòmanse ba w yon ti lanmen? Non. Ebyen ok. Ebyen ok. Mwen menm kontan, m kontan freo. Ah, m kontan pou ou freo. Sa gentan lanmò vre freo. W ap rele misye, ou pa ka jwenn misye. Sa k gen la? Kote w ye la menn? Ou poko janm fè manje? Misye poko janm fè manje toujou. Se vre, dat sa? Oh, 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 men kilè l ye misye poko janm fè manje la? Ki bò w ye menn? Ou nan ti boutik? Ti boutik, ou konn ti boutik sa menn? Ah, ti boutik pi wo a la, ok, m konnen l wi men. Sa w fè? L ap achte ti kola. L ap achte ti kola pen. Ah men bon, nèg a grangou l pa fè manje. Bon, nèg a grangou l pa fè manje. Enben ok baz, m ap vini. Enben kisa n ap fè? N pral pase al chèche misye men? M pral chache misye. Enben fò nou pase al chèche misye papa. Fò m ta vire wi. Kenbe telefòn, pale a misye non, pale a misye. Kouyout! An ti kola w ap achte la? Men poukisa ou pa t oblije fè manje pito men? An ou pa t ap gen tan? An ebyen ok, talè nou ap pase pran w tande baz. Se piga ki bò ti boutik sa ye? Devan, devan la, m kwè e devan ti boutik devan m kwè. Ebyen ok, n ap pase chèche w kounya la baz. Ok, dakò. Anpil respè wi menn, se ou k fè m achte nan boutik la paske pòtigè m pat gen pòtigè, se yon kreyòl m pale sèlman. E m te grangou baz. E fò m te bwè, fò m te ka achte ti kola avèk bonbon pou m manje baz. Anben enpòtan papa. Se gras a ou menm menn. Anben sa si pat gen yon grenn ayisyen nan vil la la. Ou t ap rete mouri M t ap rete mouri baz, e m pat konn pale baz. Anben sa di ou konnen. Oblije apa de mwen menm ou ka achte ba yo kounya menn. Wè apre sa menn kibò w soti lòt Ayiti baz? Mwen sot Fondènèg e ou menm? M soti nan antre Giran nan kafou Bokao antre Giran baz. Sa w fè menm lè w Giran? Se ki travay ou fè baz? M te konn fè taksi moto baz. Ah se byen sa monchè se byen sa. Wè e sa baz. Anben sa di kolonn pa gen pou nou. Se gras a ou menm la k fè m ap bwè ti kola a la baz. Anben wi baz. M espere. M remèsye w menn dèske w te fè m achte ti kola baz e poutan e pa ti kola l ye menn. E m kòmanse sou la baz fò m rele Biwens l ap rele m la menn. Yeah Biwens! Kote w ye a sòlda menn? Nèg yo fè m achte yon ti kola m panse e ti kola l ye baz e poutan yon byè l ye bon m kòmanse sou la baz. M kòmanse sou. Nou kòmanse sou. E m pa ka al lakay mwen menm. Genlè fò Pa fè sa monchè. Leve monchè, pa fè sa monchè. Pa fè sa monchè. Oh, kòmanse sou monchè. Talè Biwens ap vin chache w monchè. Ah, men kò monchè. Toujou la monchè. Ah m pa santi m byen non menn. Paske Biwens m deja rele Biwens la deja men m poko konn kote misye ye lap vin dèyè m kanmenm menn. Ah m santi m paka kanpe menn bon m fon ti chita pito. Ah men poze w la men trankil ou la talè Biwens ap vin chache w baz. Ou konprann? Poze w la, poze w, poze w. Si m te jwenn ti dlo la m te voye ti tèt ou ti tan pa Biwens poko vini an ou ta kòmanse pran kalme baz. Ay cho. Tèt chaje menn baz, kilè l ye la menm kontan sou la menm. Ah bon m pat konnen baz, mwen se ti kola m tap bwè baz, lèm gade m wè se byè l ye baz. Tèt chaje menn. Ale pa gen danje non frè, m pa konn si Biwens ap vin la. Biwens ap vin dèyè m kanmenm paske se sòlda m ye. Tèt chaje menn, m kòmanse santi w bagay sa yo menm. Ah bon baz, ou konnen nèg te sot Ayiti baz, m pat konn pale pòtigè bon. M te byen achte yon ti kola menn. M byen achte yon ti kola, yon ti bonbon, e m pran nan yon byè la baz. Ah, tèt chaje. M pran nan yon byè la. Bon, men m kanpe, m pa ka kanpe. Tèt chaje, ou pran yon grenn byè, de grenn byè, men. M rele Biwens la, men misye ap vin dèyè m la baz. Ah, mwen tèt chaje, anben, baz, m ap vire la. Apre sa, si Biwens vini, w a ban m kòd, menn. Anben, tout fwa w ap vire, menn, gade nan ti koridò yo baz, si w wè kote w wè misye ap soti mwen baz. Anben ok menn, gade yon kote w gen kontwòl Biwens. Anben pa gen pwoblèm. Paske m deja pale nan telefòn a misye. Anben se menn. Ala vye byè fè moun sou baz. Misye sou menm de grenn byè menn. Ah pwoblèm. Tèt chaje, pwoblèm p ap fini. Mesye, kote manman m ye la? Manman! Tèt chaje. M sou, m sou, m sou! Ha ha! Misye fèk sot Ayiti menn. Banm byenn nan. Misye fèk sot Ayiti, misye vin bwè, misye sou menn. Misye sou, mande, mande. Nèg la pa konn menm konn peyi a, men ann ale non men. Oh, nèg nou an sou men. Wi, misye sou men. Oh, oh. Nèg la fèk sot Ayiti menm, li poko konn anyen, di ke se nan ti kola l prale, li pral bwè ti kola, se byè! Byè, li bwè. Deranje moun menn, kounya men tèt moun cho menn. Misye sou. Wi menn. Men misye, men misye, men misye. Mesye. Men misye, men misye, men misye. Freo. Men li, men li, men li, men li. Gade eta misye freo. Maestro. Sa k ap fèt? Ou genlè sou men. Ou genlè sou men. Ban m di w pawòl men. Nou fèk sot Ayiti men kaka. Woy, gade misye pa ka kanpe freo. Ann pot misye, ann pot misye, ann pot misye. Freo. Ann pot misye. Ann ale. Ann ale misye rete freo. Misye sou, ann al mete misye nan machin. Ann al met misye nan machin nan. Ann ale, ann ale. Hein? Hein? Ou pral met misye nan machin nan. Misye nan machin nan. Misye sou men. Misye sot Ayiti men. Fèk sot Ayiti men. Men misye atè men. Ban m ouvè pòt la, ban m ouvè pòt la. Misye pa ka kanpe. Oh. Sa pa kanpe non freo. Antre non men. Antre, antre, antre. Vakabon. Vakabon sa mesye. Nou pral met misye dòmi lakay. Ann ale, ann ale, ann ale dòmi. Ann ale freo.